M pa janm anvi. La m la m ap kale blòdè. Mwen renmen lè misye ap di bagay sa yo. L ap kale blòdè. Apa w egri, enben m ap kontinye blòdè. Oh! Mazel, m sa fòm wi, Malou. Yo, m rele w ap fè stil man. Woy, sa m pral fè pou ou la? Ou genlè pa wè blòdè k rele w la wi. Sa kite li menm ki pale pito. Kiyès? A bon soumoun ou ye man? Sa m te ye? M ba w. W ap vin kote m? Ah. Yo, w ap fè m nève wi man. Oh. Ah. Nève. Yo, m rele w ap fè stil man. Woy. Sa m gen la? Poukisa w rale m fò konsa? Oh, m pa gen dwa, ou gen pa kiyès ki rele w la. M pa wè kiyès ki rele m nan. Oh, pa di manzè soumoun man, ou pa wè kiyès ki rele w la. Pa di manzè soumoun man. Apa ban m kalòt. Jan l te ye. Genlè pa konn kiyès ki frè m nan. Wi, pe enpòt kiyès ki te frè w la. Sa pa cheap non. Kòman? Sa pa cheap non. Se pa cheap. Ah, sa ye nan bouda l. M ba li, m ba li nèt. E ou konnen mwen sou fache, pase men, pase men. O, mwen ta pran sa avè m ba l kou a pran se men. Pa rele m nan tou. Sa w gen la? Sa w gen la sista? Pandan m ap mache sou wout mwen frè, yon ti gason k ban m yon kalòt. Sa w di m la? Ti gason k ban m yon kalòt. Kòman l ba w kalòt la? Sa mennaj ou li ye? Non, m pa renmen konnen li menm. M pa konnen non, pandan l rele m kounya m pa vle al kote l epi l ban m yon kalòt. Manti w ap fè, manti. Li pa ba w kalòt vre. Sa e manti w ap fè? Li ba w kalòt? Non wi frè.